Bonjou tout moun, bonjou fanatik mwen yo, kòman nou ye? M espere n anfòm. E konsènan gon fyèv deyò a k ap ravaje, jis li bay tout doulè, jodi a mwen pase vin ban nou yon ti konsèy de fyèv la, sa pou n fè pou n pwoteje tèt nou, pou n evite. E sa m ap di nou? M ap di nou ke avan ke m ban nou ti konsèy sa a, pa bliye, nou te sou chanèl Pierre Classic la, abòne avèk chanèl la, epi pataje videyo yo, like, fè tout bagay pou mwen. Kòmante, tout sa k enpòtan, tout sa k pozitivite, fè l pou mwen. Konsa, chanèl mwen an va mache e ma va chèche plis pote pou nou chak lè gen yon epidemi. E m gen anpil pwojè pou nou, pou m lage. Pa bliye avèk abòne avèk chanèl la, paske m ap travay, mwen gen feyton m ap travay, mwen gen fim m ap travay, jis pou n pa rate okazyon bèl bagay sa yo ki pral lage sou chanèl la. Ok, mèsi. Fanatik mwen yo, moun serye m yo, men sa nou pral achte pou n prepare medikaman ke m ap di nou pou n fè a, pou n jwenn soulajman, pou n ede tèt nou. N ap achte zonyon, n ap achte sitwon, jenjanm, siwo myèl, alkòl. N ap rache zonyon byen rache. Lè n fin lave yo mezanmi, tande byen lè n fin lave yo. N ap rache zonyon an, jenjanm lan, epi sitwon an. N ap kale sitwon an menm jan nou konn kale zoranj si a. Epi n ap pran zès la. N ap pran zès la, nou rache l. Lè n fin lave yo, lè n fin rache yo, nou melanje tout ansanm. Epi prepare yon bokal ki ka pran l. Jis apre sa, lè n fin prepare l, nou mete l nan bokal la, n ap pran siwo myèl avèk alkòl la nou vide sou li. Epi nou mete l tranpe, chak lè li manke, epi n ap ogmante l avèk alkòl, avèk siwo myèl la. Epi n ap bwè l pa kiyè. Mezanmi, m espere nou tande sa m di a byen, epi pran sans nou, epi byen fè l, epi byen prepare l, epi that's it, tout bagay ok. Mèsi.